Bonswa tout moun, se yon plezi pou n kapab antre lakay ou nan moman sa. Se ribrik pa w la, Ki moun ou ye? Ki moun ou ye? Se yon ribrik ki fèt nan lide pou n pale ansanm avèk chak grenn atis, chak grenn talan, chak grenn pèsonalite piblik ke w renmen anpil pou n kapab pote pou ou lakay ou. Nou te fè yon ti kanpe akoz nou te an deplasman. Pou kounye a nou nan vil Kap Ayisyen, jodi an nou kapab di nou rebalanse ansanm avèk yon gwo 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 bout tonton atis. Nou deja wè kiyès ki sou plato a. E se yon plezi pou nou kapab resevwa Sony Vegas sou plato a. Bonswa Sony, kijan w ye? Nèg anfòm, e ou menm kòman w ye? Bon, nou la, n ap swiv. Jodi an nou nan vil Kap Ayisyen, nou vin rankontre ansanm avèk ou. Ou sou Ki moun ou ye? Plato a ouvè pou kapab prezante w ansanm avèk chak grenn fanatik. Bon, non an se Sony Vegas, m se nèg Gonayiv. M panse nan kontinite show a nou pral aprann plis de mwen. Sony Vegas se non atis lan, anpil moun konnen w sou non sa. Èske ou kapab bay piblik lan vrè non an konsa? Se Sony Pierre, Sony Pierre. Ok, Sony Pierre. Jodi an, jan m di an nou nan vil Kap Ayisyen, nou vin rankontre ansanm avèk ou. E deja nou di w mèsi paske w te asepte ansanm avèk envitasyon nou an, nou kontan sa. E Sony Vegas nan yon ti tan ki pa twò long, fè yon ti pale nou de ou, apa de karyè atis lan, fè yon ti pale nou de Sony Vegas. Bon, jan m di w la, Sony Vegas, nèg Gonayiv, grandi leve Gonayiv e nou nan mizik depi a laj de 12 an, e pa yon bagay n ap fè jodi a. So, sa ka rive anpil moun jodi a yo gen chans fè konesans avèk nou, men se pa jodi a nou nan game sa, ou wè sa m ap di w la. E karyè nou, bon m ka plis pale w de karyè mizikal mwen, ou konprann, paske gen anpil bagay ke mwen menm mwen kenbe prive pou mwen, ou konprann. M plis renmen tou lè w ap poze m kesyon, m ap reponn ou, sa ap fè m plis santi m alèz. Ok. Andeyò de vi mizik lan, ou pa vle pataje ansanm avèk piblik lan, sa ki gen rapò ansanm avèk vi pèsonèl ou. Non. Men nou kapab di, jodi an, nou nan vil Kap Ayisyen ou nan wayòm Nò a la, sa k mennen Sony Vegas nan Nò a, èske se yon pwogram, tout sa, èske gen pwojè ki fè ou prezan nan vil Kap Ayisyen? Bon, rezon prezans mwen la, kòm anpil moun konnen, m te abite Petyonvil. E nan moman an, tout moun ka wè ke kapital la, li pa vrèman frekantab. E mwen menm, se yon moun ki renmen enjoy vi m, e ki renmen distrè tèt mwen. So, m te twouve Okap la nan moman an. Se yonn nan vil ke m twouve ki vrèman safe, ki vrèman alèz, like, tankou sòti lè w vle, antre lè w vle. E mwen menm tou pou plis pwojè atistik, epi m te vin stab nan moman an Okap, paske nan moman an se Okap m stab, ou konprann? Men pandan ou nan Nò a, èske deja gen pwogram ki fèt? Èske deja gen... Of course, of course, nou gen anpil pwogram la k ap vini la pou mwa me a. Gen anpil kolaborasyon tou ki pral fèt. Ki lè ou te jije li enpòtan menm pou te kapab di, bon, m ap lanse nan karyè mizik lan, sitou chwazi rap, di m ki lè sa, ki lè menm? Bon, a laj de 12 an, bro. Sa k fè m fèk sot di w sa la. Sa vle di, m se yon nèg ki gen 21 an a 22 an karyè menm. Paske m pral gen 34 an. Ou konprann? So, depi a 12 an, m ap fè mizik. Like, premye mizik mwen, m kwè l soti an 2004. Se lè sa m te gen 12 an. Ou konprann? Sa vle di se pa vrèman yon pousad, yon fòse. Gad ou se yon bagay ki tou natirèl paske alepòk, mwen menm m potko gen pyès idòl, m potko gen pyès moun m t ap eseye swiv e m potko gen pyès moun m te vrèman konnen. Like, a 12 an, m te toujou ap chante, tankou, like, tankou manman m leve nan vodou. M se yon vodouyizan. So, m te toujou ap chante, chante vodou yo, and then m ap defòme yo, m ap met pawòl pa m. Epi yon lè manman m pati, li kite m lakay mwen avèk yon gran frè m ki rele Sovens. Epi m ap mache nan riyèl la, epi m kwaze yon seri de jèn ki te pi gran pase m, k ap fè yon baz, epi y ap freestyle, epi mwen menm m di m ka freestyle tou. Epi m antre, epi m kòmanse ap freestyle tou. Epi nèg yo di m, yo piti, ou ka chante, bagay. Epi m di nèg yo, pa gen pwoblèm, depi yo avè m, depi yo vle m chante, m ap chante. Epi depi moman sa, m kòmanse pral chante nan radyo, m pral fè, m pral nan emisyon. Te gen yon gwoup nan vil mwen ki te rele Chachou Boys alepòk. An palan de Gonayiv. Epi m vin ap freestyle a nèg sa yo nan emisyon, Gonayiv, bagay, jiskaske m toujou kenbe. Men malchans, kounya, tout nèg ki te ansanm avèk mwen alepòk sa yo, so, tout nèg yo lache. E sa k fè vin yon fyète pou menm nèg sa yo ki te konnen lè m te tou piti. M ap shout out Ted Lover, yep. Yeah, nèg sa yo fyè de kote m ye kounya paske m pa janm lache. Ok, ou se nèg Gonayiv, men ou fè yon pakou Pòtoprens. Èske se paske ou pa t kapab eklate lè w te Gonayiv ki fè ou di, bon, ban m chwazi moute nan kapital la? Bon, pou eklate a, pou eklatman m fè l deja Gonayiv. Okontrè, se paske m santi ke m touche plafon Gonayiv. Sa vle di, lè w touche plafon pandan w nan yon vil, sa vle di li vin mye ke ou menm. Fò w deplase. Ou deplase, because tout sa pou fè yo gentan fè yo, pa gen anyen ki pral enpresyone moun ankò, paske tout sa pou te fè pou enpresyone yo gentan fè yo deja. So, ou better jwenn yon lòt teritwa, pou menm pou etabli sa w ka fè ankò. Tout sa ki t ap kòmanse toujou gen de moman difisil. Tankou pa egzanp, mwen, mwen se jounalis. E w ap jwenn, lè w ap kòmanse, gen moun ki ap dekouraje w, k ap di poukisa se sa ou chwazi. E èske sa te rive w nan lavi w lè w te fèk ap kòmanse, byen ke w te jwenn bourad lòt moun, èske w pa t jwenn moun ki t ap dekouraje w, sitou ansanm avèk tandans ke ou chwazi a, ki se rap kreyòl la? Bon, depi a laj de 12 an, m ka di w, m te toujou yon rebèl, bro. Se sa k fè m toujou kanpe sou menm pozisyon m menm. Sa vle di, m pa t janm kwè ke yon moun ka dekouraje m, ka retire yon ide nan tèt mwen ke m twouve k pozitif pou m met yon lòt ide negatif. Ou konprann? E se rezon sa a ki fè, e tout fanmi m depi a laj sa a te oblije tou asepte m nan bò m ye a. Because m se yon rebèl, bro. Sa vle di, m pa gen anyen m ap fè si m pa renmen l, si m pa wè avni m ladan l. E nan sa m ap fè a, jan mwen menm mwen te wè avni m ladan l nan, se konsa l ap dewoule. Se pa tankou yon bagay ke m kanpe m di, shit man, sa m te panse a, e pa sa non. Ou konprann? Menm si n poko rive kote nou pwale a, men nou nan wout la. E se sa k enpòtan, man. Pa kanpe nan wout la. Se pèseverans, pa okipe de sa moun ap di. Poukisa ou chwazi rap? Se pa mwen ki chwazi rap, bro. Like I said, man, jan m te di w talè a, man. A 12 an, man, m pa t gen chwa pou m fè, pou m chwazi sa, pou m chwazi sa. E sa k just chwazi m, man. Ou konprann? Sa vle di chak moun ki vin sou tè a, ou gen yon misyon, man. Sa pral rive, èske ou dekouvri misyon lan avèk pli jèn aj oubyen pandan w ap granmoun? Mwen menm, gras sou mwen, m te dekouvri l avèk pli jèn aj mwen, se 12 an, kote m ap fòje lespri m, m ap fòje konesans mwen, epi m vin tounen yon ekspè nan sa mwen menm mwen gen kòm misyon an. Yeah, ou chwazi, ou te kòmanse rap a 12 an. Nou kapab di, ou di se pa ou ki chwazi rap, se rap ki chwazi w, nou te kapab di. Of course. Men pa kont, gen nèg, nou kapab di, ki te kòmanse rap depi piti, epi lè yo kòmanse gen konprann, epi yo chavire nan yon lòt tandans, men sa pa janm monte nan tèt ou menm. Non, mwen menm, m ap mouri nan sa m ap fè a, bro. Ou konprann sa m ap di w la? Sa vle di, nan wout mwen ye a, e ladann pou souf mwen koupe. E se sa k ap fyète m. M pa wè tèt mwen, m pa t janm wè tèt mwen yon avoka, ni yon doktè, ni yon enjenyè, m pa t janm wè tèt mwen konsa. E m pa janm santi m ap viv nan po moun sa yo tou. Mwen, mwen m se yon nèg ki fèt an out, mwen se yon lyon. Sa vle di mwen fèt pou m briye, bro. Sa vle di mwen fèt pou m gen pwojektè sou mwen. E ever fason an depi l pozitif, pwojektè ap rete sou mwen. Ou di lè w t ap kòmanse a laj de 12 an, ou pa t genyen modèl. Men kounya, èske n kapab di Sony gen yon modèl nan Echanmay la, nan sa ki gen a wè ansanm avèk tandans rap kreyòl la? Bon, mwen menm m pa vrèman gen yon modèl bro. Mwen genyen de moun ke mwen renmen karaktè yo, mwen renmen reyalite y ap vann nan sa y ap di a. Paske pou mwen menm, yon atis, lè ou menm w ap vann. W ap vann yon pwodui big man, fòk li nan sans ou. M pa ka renmen yon nèg ki se yon PD k ap pale de gang. M pa ka renmen yon nèg ki se yon fake k ap pale de real. Sa vle di men gen de nèg nan mouvman an tankou ki deja OG and then k ap pale nan yon standard OG and then mwen menm se moun sa yo m konsevwa kòm moun ke mwen menm mwen tande. Konsa m ap di w la men pa vrèman yon modèl tankou yon moun m ap kopye ou m ap swiv. Paske w ap wè nan sans mizikal mwen, w ap wè ki nètman diferan. W ap wè sa m fè a sanble avè m. Sa vle di toupi w ap wè m, menm si w ap gade m, w ap just wè yo, sa misye ap spit yo e sa l ye. Ok. Men gen moun ki wè tandans rap kreyòl la mal, kijan ou menm ou konsevwa sa? Bon, m ka di w menn, mwen pa kont yon moun de fason li konsevwa yon mouvman menn. Paske chak moun wè diferan menn. Pa panse paske ou gen 2 zye, m gen 2 zye, nou wè menm bagay. Ou gen dwa pa chwazi di m kisa w wè, mwen menm m pa chwazi di kisa m wè tou. Sa vle di pa pou otan si n ap fikse nan menm direksyon pou panse se menm bagay nou wè. Sa vle di nou chak konsevwa reyalite a sou fòm pa nou. Ebyen mwen menm m pa kont yon moun menm. Ou konprann? Men mwen menm, estanda mizik mwen yo, brother, li difisil pou jwenn yon moun di w ke m pa renmen sa misye ap chante yo. Because m pale de karaktè, m speak true man, m speak true, sa vle di se verite a mwen ba w sou yon beat. Mwen di w kòman w ka konpòte tèt ou si w pa vle tèl bagay rive w nan lavi. Because sa k pral rive demen yo menm lè zye w ouvri w pa ka wè l. Ou ta jwenn pou fè feat ansanm avèk, yo ba w 3 atis sa yo ou chwazi pou fè yon feat, e se Wendyy, Fantom, Toby kòm nou nan Nò, Toby reprezante vil Okap plizyè kote, e nan 3 atis sa yo kiyès Sony Vegas t ap chwazi tout sa pou l kapab fè feat lan? Bon, Fantom se deja tankou yon gran frè mwen, e m gen kolaborasyon a Fantom, m gen plizyè mizik a Fantom deja. Ou konprann mwen? Sa vle di m tou deja di w kiyès mwen menm mwen t ap chwazi deja. Sa vle di e m chwazi l deja tou. Ok, ou chwazi Fantom. Yeah. Sony, kisa k make karyè w menm? Karyè atis ou? Bon, karyè atis mwen menm, se paske m te toujou vle fè mega hit mwen an san kolaborasyon. E w ap wè m sòti Wòm pa t bati yon jou, mwen fè l pou kont mwen. M sòti Lè m di papa m fè de mò, mwen fè l pou kont mwen. M sòti Si mond lan te fèt an nò, m fè l pou kont mwen. Because m te vle mete tèt mwen nan yon nivo avan menm mwen kòmanse kolabore avèk lòt atis. M te vle gentan nan pou m pase milyon view avèk pwòp vokal mwen san melanj. Premye milyon view m ka di w se yon bagay ki te fè m vrèman fyè de sa m te atann de mwen an. Paske m te toujou di mwen ka fè l pou kont mwen. Sa se yonn nan moman k make m lè m wè mizik sa tankou avan 8 mwa tankou li moute 1 milyon view. Men ou konsidere 1 milyon views lan kòm yon siksè? Of course, ou gen 1 milyon moun ki chita ap gade mizik ou man. Nan tout, nan patou nan tout mond lan man, depi mizik ou rive 1 milyon view big man, ou reyisi la, ou fon reyisi ladan l, ou reyisi ladan l. Ok, m konprann. Jan fraz la di an, si mond lan te fèt an nò, lèzòm t ap tiye w pou yon pousyè tè. Kisa sa vle di menm? Kote enspirasyon sa sòti? Bon, m ka di w ke nou menm, nou pa vrèman enspire menm jan avèk tout moun menm. Sa vle di se sa k fè, chak ba nan mizik nou, ou ka dekòtike l nan sans pa w la. E kounye a li vin oblije gen plizyè sans. Paske sans ou dekòtike l la l bon tou. Men menm sans m te mete l la tou li bon tou. Men si mond lan te fèt an nò, nou t ap mache sou lò, right? Tout sa yo t ap lò. Kounye a la ou t ap bezwen yon ti pousyè tè ou pa t ap ka jwenn li. E pousyè tè a se li menm ki ta pral gen valè. Pou m fè w wè ke tout sa ki ap a la pòte ou menm, li pa gen valè. E pa paske se lò a menm ki vin fè lò a gen valè. Se paske lò a ra. Nan sans sa tou, kapab di kòm n ap mache sou tè a, lè di lò a li menm ki vin ra, se lò a ki gen valè. Menm fraz la, m te kapab di, lèzòm ka touye w pou yon miyèt moso lò. Èske n pa te ka di l konsa tou? Si m te di si mond lan te fèt an lò? Non, mwen menm m di, non. Si mond lan te fèt an tè? Ok, nou ka di, nou, mond lan fèt an tè. Se lò a ki ra, sa vle di a nenpòt kèl moman, ou gon lò nan men w, yo ka. Of course, ou ka mouri pou li. Yeah. Ou ka gen yon ti chèn lò nan kou w la, nèg la fout ou plizyè plon l pran l. Yeah, yeah. Ok, e lè nou t ap, gen moun ki t ap fè konesans ansanm avèk ou, gen moun ki konn ap pale tou, yo konfonn non an, Sony Vegas. Men, vi ansanm avèk, gen kèk mizik ou konn ap big up Cherif 44, moun yo konn itilize non sa a pou yo moute sou YouTube. Kiyès ki Cherif 44 la? Bon, Cherif 44 la se yon polisye. Misye nèg Gonayiv. Misye tankou frè m, tankou nèg ki toujou kanpe avè m lè m pral jwe, lè n ap sòti, li tankou yon frè nou leve nan menm vil. Misye pa yon pèsonaj envante, konprann? Misye se yon nèg ki reyèlman Cherif 44, depi w rive Gonayiv, ou pale de Cherif 44, tout moun konn de kiyès w ap pale. Ok, m konprann. Men ki pwojè ki genyen ki ap fèt la, ou kapab, fanatik ou yo kapab rete tann, èske gen yon EP k ap prepare, èske gen yon albòm, di nou non. Bon, nou gon EP la ki gen 6 mòso la ki pral gen 3 mwa, ki fèk sòti. Sa vle di m ap kite moun yo fin enjoy li. Epi mwen menm, bon, m kòmanse nouvo pwojè. Pou nou, m pa atann ke nou ka, m pa atann ke yon albòm ap gentan prepare pandan fen ane a, ou konprann mwen? Men nou gen plan sa, ou konprann? Men nou pral gen kolaborasyon k pral fèt pandan m Okap la la, avèk tout jèn talan Okap yo. Ou konprann sa m ap di w la? K ap vini byento. Ok, zanmi entènot, nou te pale anpil e nou te pwomèt ou ke n ap rankontre ansanm avèk Sony Vegas pou nou te kapab fè ti pale sa, pote pou ou kote ou chita dèyè ekran telefòn ou an. E avan nou fini ansanm avèk ribrik sa, Sony Vegas, dayè nou di w mèsi. E antanke rapè, si w ap fè yon top 5 san w pa mete tèt ou ladan, top 5 rapè, kiyès li ap ye? Kijan w ap fè klasman sa? Ou pale de rapè aktyèl oubyen rapè de tou lè tan? Bon, melanje yo. Bon, bro, mwen menm, m pral pran moun tande menm. M pa konn si w konn Mistè Magic Clip. Yeah. Ok? Misye se yonn nan yo. F-Nè, Magic Click ankò, se yonn nan yo. E ou konnen nenpòt top w ap fè ou p ap pa gen Fantom. Se 3. E Paske pou m byen di w brother, m pa vrèman konsome rap kreyòl. Lè m di w pa konsome la, vle di m plis tande moun m renmen. Ou konprann? Sa vle di pa paske mizik la ap fè bri, donk ou pral panse, donk ou pral wè m nan bagay. Ou konprann? E m sou 3, e m gen moun ankò. Gon patnè yo rele 35 Zile. Donk ou konn misye tou. E donk nèg sa yo m di w la m ka fè yon jounen tankou m ap tande mizik yo, retounen yo paske m renmen mesaj y ap pase nan flow yo, nan lyrics yo. Ou konn sa m ap di w la? Epi Yo, difisil pou m jwenn dènye grenn nan, ou konprann? Yeah. Paske nan nouvo jenerasyon an, Big Man, m konnen l rèd, brother. Sa vle di l rèd. Men mwen menm, sa m ap chache, ok, gen yon piti ankò yo rele, pa yon piti non. Defi. Yeah. Ou konprann? Ok. Sa vle di kounye a m vin nan, pandan m pale de misye a m vin wè lòt nèg tankou Opak. Te di, si w ta fè yon top la, li pa t ap sèlman top 5. Li pa t ap sèlman top 5. Yeah. Because gen nèg a minwi m leve se yo sèlman m ka tande. Ok. Sa vle di, Ebyen, nou di w mèsi paske w te asepte ansanm avèk envitasyon nou. Ou gen yon dènye mesaj ke ou ta renmen voye bay chak grenn fanatik, chak grenn jèn ki gen lide antre nan rap la e ki jwenn dekourajman, ki mesaj ke ou ta renmen voye? Bon, mesaj pa m, avan tou m ap mande tout moun k ap sipòte Ti Sony Vegas, E follow m sou YouTube e al dekouvri nouvo pwojè a ki rele Big Kong Volume 2. Epi m ap di tout rapè man, tankou make sure like sa n ap spit yo, sa n ap vann moun k ap tande nou yo, yo original, like se pa rèv yo ye, se pa fo fim yo ye. Because pou anpil moun, lè w ap pale yon bagay ou pa ye, se yon fake life. M pa di tankou yon moun k ap pale de gang fò w nan gang, but fòk ou menm ou gen yon liy avèk tèt ou. Sa vle di, pa pandan w ap pale de gang, m pa di tankou fòk ou kenbe zam, fòk ou nan lari a, non. But fòk ou gen yon liy a swiv de sa w ap di yo. E pa tankou se yon nèg k ap pale de sa epi tout lari ap di, misye yon fake, misye pa orijinal non, misye se yon nèg tankou de figi l genyen. Non. Sa pa fèt konsa, wè sa m ap di w la? So, tout ti jèn yo menm, swiv chemen w chwazi a, ou swiv chemen k chwazi w la, paske jou a la, e tout sa w bezwen ap rive, il suffit ke ou menm, ou kwè nan sa w ap fè a menm. Paske tout bagay yo e nan tèt ou li ye, nan may ou. Se may ou k fè reyalite sa w ap gade a la. Tout sa nou wè k antoure nou nan mond lan la e may ki fè l. Pa gen yon lòt bagay ki fè l ankò. Sa vle di swiv reyalite a epi kanpe djanm, epi jou pa w la l ap rive boom. Ok, nou di mèsi. Deja, se te yon plezi pou nou te kapab fè ti pale sa. Mèsi a pataje, mon frè. Ok, nou di mèsi ansanm avèk chak moun ki te pran le tan pou nou kapab gade show sa. Nou te gen ansanm avèk nou Ti Sony Vegas. N ap di mèsi ansanm avèk Sliv Jameson ki ap jere kamera pou nou. E salitasyon ansanm avèk PT Jerony. Se te yon plezi pou nou te kapab antre lakay ou. Nou ba w randevou pou yon lòt ribrik.